Jounen jodi a la gen anpil Ayisyen an Ayiti ki di ke yo kont Ariel Henry nan moman sa kote nou wè pèp la li menm se kòmanse kraze afè moun an Ayiti jounen jodi a nou di nou leve kont yon vye granmoun ki rele Ariel Henry. Jounen jodi a la map gade anpil gang nan peyi a tou pwofite pran kay moun an Ayiti touye moun. Jounen jodi a nou di nou leve kont yon prezidan nan yon peyi. Jounen jodi a la tout dominiken, tout lòt nasyon ap pale de nasyon ayisyen paske yo wè nou menm nasyon ayisyen se yon pakèt moun fou nou yo wè nou ye paske lè yap gade pou jan sa yo ap fèt an Ayiti leve kraze machin boule machin yon seri de machin kap boule an Ayiti jounen jodi a nou di nou kont yon prezidan k pap fè anyen sou pouvwa jounen jodi a la nap gade Guy Philippe vini nan peyi a Guy Philippe fè kòm yon 6 ane epik nan prizon jounen jodi a la Guy Philippe mete pèp la devan. Pèp la li menm ki kwè Guy Philippe pral fè yon bagay serye, tout moun ap mande pou Guy Philippe fè prezidan nan peyi a, jounen jodi a la Guy Philippe di li menm li pa bezwen fè prezidan nan peyi a, kote li vini pou l met Ariel Henry atè, jounen jodi a la pèp la li menm pwofite kraze afè moun, jounen jodi a la bann sa pou lapolis yo fè, leve kont bandi, jounen jodi a la wè lapolis ap tire sou pèp la. Jounen jodi a la, tout gang yo pwofite kraze afè moun an Ayiti. Jounen jodi a nou leve nou di se prezidan k ap kraze afè, se prezidan k met tout gang sa nan peyi a. Poutan se nou menm nasyon ayisyen ankò k mete gang nan nan peyi a. Paske nou menm ankò k ap kraze afè moun, pran kay moun, touye moun. Jounen jodi a nou leve kont yon prezidan nan yon peyi.